nou k ap di l, men ou pral tande yon moun ki ap viv reyalite yo. Donk li an estidyo avè nou. Donk nou pral gen okazyon jodi an, nou pral gen okazyon jodi an pou kapab wè demwazèl sa a ke n ap di bonswa. Demwazèl, bonswa. Bonswa. Bonswa, e n ap di w mèsi paske ou aksepte e vin nan Radyo San Fen, nan RSF, pou w kapab esplike e lavi pa w, kòman sa ye. E m ap mande w, m pa mande w pou w bay tout non w, men e kanmenm, si ou vle, ou kapab di nou kòman w rele e ki laj ou genyen. M rele Kettia. Ou rele Kettia, ok. Kettia, donk, ki laj ou genyen kounye a, Kettia? M gen 26 an. Ou gen 26 an. Ok, donk Kettia, e w ap esplike nou, ou se moun Pòtoprens, Kettia? Kayèn, Okay. Ok, ou se moun Okay. Sa vle di ou sot nan menm depatman avèk mwen, paske mwen menm mwen se moun Fondèblan. Donk si ou menm ou se moun Okay, donk sa vle di nou sot nan menm depatman, ou te gen dwa menm sè mwen, men kòm mwen pa gen sè, men ou te kapab sè, men ou te gen dwa kouzin mwen, eksetera. Donk ou se moun Okay, ou kite Okay, ou te lòt bò, ou te lekòl oubyen se Pòtoprens, ou vin Pòtoprens piti oubyen ou te, e Okay ou te lekòl? M vin Pòtoprens a 12 an. Ou rantre Pòtoprens a 12 an. Fò ti mete mikwo a pi wo, silteplè. Ou rantre Pòtoprens a 12 an, se sa? Wi. Ok. Ou rantre Pòtoprens, èske lè w rantre Pòtoprens a 12 an, se avèk paran w te vini oubyen kòman? M te vini nan men yon kouzin mwen. Ou te vini jwenn yon kouzin ou? Wi. Ok. Lè w te vin jwenn kouzin ou an, èske kouzin ou an, li te mete w lekòl, de bagay konsa? Wi, li te mete m lekòl. Li te mete m lekòl. Li te mete m lekòl, malerezman m pa t rete fini l. Paske li pa t ban m tan pou m te etidye. Li pa t ban m tan paske m te al lekòl, m al lekòl twò, m al lekòl m te gen anpil laj, paske m te ka gen, lè mwen vini a 12 an, yo fè m vini pou 3 zan m pa al lekòl. Lè yo resi mete m nan, yo pa ban m tan, yo fè m travay, yo fè m bwote dlo, yo fè m lave. Lè pou m ta pran liv mwen, mwen pa gen tan, epi yo mete m nan lekòl aprè midi. Lè yo vini, yo annik vini yo sot travay, yo pa mande m sa m pot pou vann a liv la, sa m pa pot pou vann e mwen pou chache konnen. Jiskase, m arive m wè y ap maltrete m, m te kite lòt bò a, m al jwenn yon lòt moun. Lè m rive lòt moun nan, lòt moun nan te kòmanse ap ankadre m. L ap ankadre m byen pwòp, epi m wè l kòmanse ap ban m move jan, m kite l ankò, m al jwenn yon nèg ki te renmen m, li te mete m nan lavi gason, m te asepte rete lakay li. Aprè, nèg la vin mouri, m pèdi l. M vin al jwenn yon lòt ankò, m wè l ap maltrete m. Li pa ka konprann mwen. Mwen ankò, m tounen jwenn yon lòt ki ka ede m ankò, m ale, pa anyen ki serye, m te vin rete, m pa al, etid mwen pa tèlman wo. Epi m arive m vin jwenn zanmi, zanmi ki te konn ap danse nan fè. Sa vle di, m ta di w striptiz. M te kòmanse ap fè l. Lè m kòmanse ap fè l, m kòmanse ap fè l, m vin jwenn yon moun, li fè m kite vi a. M just ale, mwen ansent pou li, m fè yon pitit. Aktyèlman la, pitit mwen gen 8 an. Mwen pa moun nan ankò paske l ap pede bat mwen. L ap ban m kou, l ap antre ta. E plezi l te renmen, l pa t renmen m vre. M just kite l. M te antre m nan yon klèb, m ale m fè vi m. Men chak lè m ale, m al nan klèb la, m jwenn yon lòt moun ankò, pandan m sou timoun nan, tit la nan men manman m, m te ka gen yon 3 zan. M al nan kay avè l ankò. Moun nan ap pede ban m kou ankò, l pa ka konprann mwen, li pa vle gen mwen, li pa vle ban m kòb pou m voye bay manman m pou pitit mwen. Lè m wè sa, m kite l ankò, m ale nan vi jenès la ankò. Sa vle di ou gen yon timoun alò? Wi, m gen yon pitit. A ki laj ke w fè timoun sa a? Timoun sa a, m fè li, m te timoun anpil. Wi, a ki laj ke ou te fè l? M fè pitit la a 17 an. A 17 an. Kòman ou te fè fè l? E kote ou te jwenn nèg sa a? Èske se vyole l vyole w ou kwa? Non, e pa vyole. Ou te renmen a nèg la? Nou te renmen. Donk ou te renmen, ou pa t gentan gen chans pou ou nan kay avèk nèg la oubyen se pandan ou. Pandan mwen nan klèb, m te ansent, epi l retire m, li mete m nan kay. Lè m, epi pandan m ansent nan kay la, epi li pa menm ka konprann mwen, l ap pede bat mwen. Menm lè sa, m te ansent, lè m wè l ap pede bat mwen, m te vin kite l m al Jakmèl. Tou ansent lan, m al fonksyone nan klèb. Donk ou al nan klèb avan 17 an alò? Wi, m ale. Ou antre nan klèb avan 17 an? Wi. Nan ki zòn sa yo? Nan ki zòn klèb sa te ye? Si w wè gen nesesite pou di l, ou kapab di l. Sinon, ou pa oblije di l. Klèb la, klèb m te ale se yon klèb andeyò, aprè m te jwenn zanmi ki te fè m vin Petyonvil, nan lari. Okay gen anpil bagay sa vre wi. Non, m pa fè vi sa Okay. Paske m se moun Okay. Ah, ok, ah wè. Pou fanmi mwen, menm lè fanmi an pa t tèlman ede m, men m krent yo toujou. Poukisa w rele l vi a? Ou di pou w pa fè vi sa a. Poukisa w rele l vi, ou pa fè vi sa a? Poukisa? Paske li pa yon bèl vi. Li pa yon bèl vi. Tout kote m pase, yo pale l mal. Men mwen se li m ka fè pou m viv. Lè m ladan l, pou mwen, m wè l bèl, paske m jwenn lajan. Se konsa tou, moun yo konn sèvi avè m. Èske se lajan sèlman ou menm lè w ap pran plezi w kòmsi w avèk yon nèg ou pa santi w jwi tou, ou pa santi w pran plezi w tou menm? Non, se pa yon plezi, paske se pa renmen m renmen moun nan. Se yon kòb m ap sove. Ou pa janm santi w dous ditou menm? Pandan w ap fè bagay a nèg la, ou pa janm santi w dous ditou? Ou konn jwenn yon moun ke w renmen. Ou konn jwenn yon moun? Non, non, ou di. Ou konn jwenn yon moun ke w renmen, ou konn jwenn yon moun jan l sèvi avè w, li pa sèvi avè w bri, li pa sèvi avè w bosal. Senpleman ou renmen l. Ou konn menm arive ou fè yon tan enben konsa m jwenn plizyè moun, m fè plizyè plasaj, m fè 7 plasaj, e pa enk serye. Ah, ou kòmsi ou jwenn nèg ki tou renmen w anndan epi yo deplase avè w? Yo, wi, yo deplase avè m. Yo ban m kay, yo ban m komès, se sa fè m fè anpil esperyans. M konn vann, gen de lè m vle m konn kite vi a, m di m al fè yon poze, m al vann, m achte pèpè, m vann, m konn achte cheve, m fè fo cheve, m fè zong tou ladann tou. Lè konsa lè yo rete m ladann, m chache yon bagay m fè menm lè m pa konn li twòp. Men lè m ale nan yon estidyo, m wè y ap fè zong, m aprann, senpleman m di yo m pa konn li, m p ap ka etidye l. M ap, menm lè kosmetoloji a m ta vle aprann li nan tèt mwen paske m pa ka kenbe liv la mwen li. Mwen toujou gon esperyans, mwen penyen. Si moun nan vini di m mete woulo pou li, m ap mete l. Si moun nan di m fè zong li senp, m ap fè l. Si l di m fè l akilik, m ap fè l. Pandan w nan pati sa a, kisa ki esplike majorite medam sa yo, yo fè bagay sa a, yo penyen, yo met woulo? E sa k pase? Kòman fè m wè prèske nou tout, m wè, m toujou wè, lè m pase bò klèb yo, m wè nou toujou ap penyen oubyen n ap fè manikir, pedikir, eksetera. Sa ki esplike, èske kòman nou aprann li? Nou aprann li, nou aprann li nan yon tan de Fos Klèf. Fos Klèf la, se yon konpayi ki ankadre pwostitiye. Li bay pwostitiye kapòt, li moutre kòman pou mete kapòt, li esplike w ki maladi ou ka pran nan vi a. Li di w, li di w piga w sèvi a moun san pwotèj, menm lè moun nan ta ba w milyon, li ka vin sèvi avè w san pwotèj la epi se yon maladi l fè w kado. Li gen dwa, li gen dwa achte w, li gen dwa vann ou maladi tou. Paske moun nan gen dwa ba w 10 000 dola, li ba w maladi. Li ba w sida, li ba w enfeksyon, gen yon enfeksyon ki pi mal ke sida ankò. Li ba ou l. Lè fini yo di nou, lè n ap sèvi a nèg la, pa souse peni li san pwotèj. Fòk nou met pwotèj. Paske lè n ap souse peni l, nou ka rale yon dlo, paske si l blesi, li gon blesi nan peni l. Depi m souse l, l ap, m ap rale san, san mwen kounye a lè m, si m vin bwè, m oubyen m vale saliv mwen, m ap trape maladi a. Ok, ok. Konsa tou bouch mwen ka gen movèz odè, paske depi l gen enfeksyon. Sa vle di ke konpayi sa ki fè fòmasyon pou nou an, li rele Fosref, se sa? Fosref. Ki fè l pou nou e ki ban nou fòmasyon, ki eksplike nou kòman nou dwe konpòte nou pa rapò a relasyon ke n ap rantre avèk yon seri de moun. Wi. Mentnan, èske se yon bagay ki fèt kontinyèlman? Li toujou kontinye, paske depi w vle, paske m di sa, lè mwen te ladan li, mwen te konnen l Kafou. Pandan mwen nan klèb, epi yo vin envite mwen, yo vin bay pwotèj, m ale, m ale, yo di m, ou sa w aprann? Ki laj ou? Lè m bay laj mwen, yo wè sa, sa fè yo mal. Epi yo di m, si m ba w metye w ap aprann? M di, a, m pa konn li non. M di m pa konn li paske si m te konn li m pa t ap la. Paske m se yon fi, m dwòl anpil, m p ap ba w manti. Epi li di m, li di m, anben, w ap vin aprann kanmenm. M di, a, m p ap ka kenbe liv la pou m li. Liv estetisyèn nan, kosmetoloji a, m p ap ka kenbe l pou m li paske m pa konn li. Senpleman, yo di lè m vini, m ap chita, m ap gade kòman, y ap montre m kòman pou m met zong, kòman pou m koud yon grèf, kòman pou m lave cheve. M kanpe, m gade, men tout moun ki konn li, yo ba yo liv. Men mwen, yo pa ban mwen liv. Epi mwen se yon moun tou, yo te konn fè fèt ladan l tou. Fèt la, se danse, latino, salsa. M te tèlman renmen bagay sa yo tou, m te konn renmen, m konn danse anpil, m te konn danse hip-hop tou. Paske m te toujou renmen atis. Yo tou ankadre m lè fèt, m al danse, yo ban m kòb, yo konn, yo pale avè nou, yo fè moral nou, konsa tou, blan yo konn ban nou bèl kado. Vwala, e nou gen anpil moun k ap mande nou, Maxime, k ap mande nou pou kite kamera sou nou, patikilyèman e Luni. E nan afè pa nou, e kite l sou mwen, e kite l sou mwen. Donk, m ap mande Dominique kite kamera sou mwen. Mèsi. Donk, vwala, e ou mèt pale, degaje panse w, degaje panse w. E talè a, ou t ap pale de lè w sot Okay, ou kòman ou t ap viv, e yo pa ba w tan pou al lekòl. M p ap ba w manti, paske mwen. Èske, eskize, eskize, èske majorite zanmi w, oubyen kote ou menm ou patisipe nan yon seri de klèb, èske gen anpil lòt zanmi w ki viktim de sa? Wi, yo viktim de sa. Yo konn renmen a yon nèg, epi nèg la fè jalou, nèg la tiye yo anndan chanm nan. Tiye? Wi, nèg la konn tiye yo, nèg la konn bat yo, l tiye yo, l toufe yo. Atan, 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 atan. Èske ou menm ou viv yon kòlèg ou oubyen yon kamarad ou ki mouri nan klèb la e ke yon lòt. Ah bon? Paske nèg la pran zòlye a, li met zòlye a nan tèt li, li toufe li. Gen youn m te jwenn ankò, li te bat li, tèlman bat li, tankou s on mò ki yo ki gonfle san ladan l, epi l toufe l anndan l ale. Kwa? Wi, sa fèt anpil. E lè sa a, e kòman sa ye? Paran an, èske paran vini? E lapolis kounye a, èske moun sa yo. Lè konsa, klèb la ap fèmen, depi paran eklere, li eklere, li ka al mande pou yo peye l, pou klèb la ba li kòb, paske se fi a mouri anndan. Konsa klèb sa ka fèmen avi. Konsa tou, l gen dwa pale, yo chita pale a lajistis, a leta, epi yo ba yon sòm de kòb, yo ba pa yon sòm de kòb, yo fè antèman l, epi sa fini. Sa close. Donk sa vle di se de bagay kòmsi ki rive nan klèb yo ke ou menm ou viv e ou esplike ke, paske talè a m t ap fè yon ti pale avè w avan, ou di m se prèske nan tout klèb bagay sa yo konn rive. Wi, sa rive nan tout klèb. E pa sèl tou non, nèg la gen dwa fin fè moman avè w, epi li pa peye w, li leve, li pa ba w kòb la, li di w m pa bous yon bagay, epi si w se yon fi ki vrèman vyolan, epi kouto sa w gen dwa al rale l nan men l, menm kouto a ka touye w avè l. Nèg la ka wè kouto a nan men w, li eseye pran kouto a, l touye w avè l. Waw! Kounye a nou pral pase nan pati kote ke kòman nou fonksyone. Èske nan klèb la se peye ou peye pa mwa? Èske se pa semèn ke w peye oubyen se pa jou ke w peye? E kòman yo fè rekritman yo anndan klèb la? Èske se ou menm pa egzanp w ap mache nan lari ou jis deside ou antre nan klèb oubyen ou annik antre depi w rive y aksepte w? Esplike nou kòman pakou sa a fèt. Klèb la, men kòman klèb la ye, depi w parèt, fò w bèl, paske e pa tout klèb k ap pran fanm ki lèd, fò w bèl, fò yo wè w pwòp, fò yo wè tou, fò yo mande w poze w kesyon si w pa estipid, depi w parèt lòt moun ki, si lòt moun konnen w, yo te rekonèt ou nan yon lòt zòn paw, boubou a gen dwa di pa bon paske ou renmen zen, ou renmen diskisyon, w ap fè vyolans, yo p ap ba w chanm. Dayè tou, si w vini tou w lèd, ou lèd tou, mèt klèb la depi l gade w a la pye la tèt o pye, l ap di w ale. Depi w vini w bèl ou santi bon, l ap di w madanm ban m pyès ou, ban m tès sida w. Paske depi w parèt nan klèb vre, gwo klèb la, l ap mande w tès sida w, l ap mande w pyès ou. Epi lè l fin ba w pyès ou, lè l fin pran pyès ou, li pran tès sida w, epi li di w men chanm nan. Nan avan lontan lè m te fèt vin nan, fèt fè vi sa, pa t gen bagay sa yo paske pandan kounye a yo bay de zokiki a, yo vin mande moun pyès yo. Sa vle di, bay kisa? Bay zokiki? Bay de zokiki a. Sa vle di, pyès la se zokiki. Pyès la, depi w bay pyès la, fò gen, fò pran 18 an, 20 an pou yo ba w klèb. Lontan m di w m pa t ko, m fè vi a Bona 17 an m te al ladan l. E m tou jwenn ti nèg la, m di w m ansent lan. Mwen vini yo pa mande m pyès, paske senpleman depi m ap parèt gon moun ki gentan fè bouch mwen di m gen laj majè epi m bay manti, m di m gen laj majè. Epi yo ban m chanm. Men kounye a la, depi w parèt yo mande w pyès ou. Ok. Ok. Donk kounye a, yo aksepte w nan klèb la, se sa? Wi. Yo ba w chanm, bagay sa yo. Wi. Mentnan, ann al gade kòman mesye yo peye w. Èske ou menm sa ka rive ke yon moun vin abòde w? Byen ke m konprann se travay ou, brase w ap brase. Èske sa konn rive w ke ou gon nèg ki vin tcheke w epi kounye a ou di a m pa renmen nèg sa a, sa w ap mal? Wi, m gen dwa di m pa renmen l. Si moun nan sal. Moun nan sal, gen nèg ki p ap pran swen kò l, li p ap benyen. Nèg la maledve, li pa respekte fi. Si m sèvi yon nèg yon fwa, pandan m ap sèvi avè l la, li trete m tankou bèt, m p ap sèvi avè l ankò. Depi l vini, m mèt pa t gon goud, m p ap sèvi avè l. M ta pito plane afè m pou m manje. Sa w antann pa tankou bèt? Lè m di w tankou bèt, moun nan ap sèvi avè w brit. Sa vle di, li piske l ba w kòb la, li pwofite ap kraze w pou kòb la. Sa yo rele etchò, mal bourik. Wi. Donk li sèvi tankou mal bourik, ou p ap sèvi avè l ankò? M p ap sèvi avè l ankò. Depi chat la, kòman bagay la di Maxime, chat la wè dlo cho. Li pran nan dlo cho depi. Wi, paske nati a, ban m di w tou, nati a wè ben lè nou nan vi a, nou gon chak 3 mwa n al pike, nou fè tès sida. Lè fini tou, chak 3 mwa n ale pou kòl matris nou. Paske sèks la toutan w ap fè l, fò w swiv doktè, kòl matris ou. Men èske gen yon lopital ki espesyalize pou sa? Pou lè w di chak 3 mwa? Non, nou pa gen lopital. Nou gen dwa, nou gen yon jinekològ, nou byen avè l, nou esplike l lavi nou. Pafè. Li gen dwa ale chak 3 mwa, li ban nou, li fè lavaj grès kapòt la, li retire grès kapòt la pou nou. Epi just. Retire grès kapòt? Wi, yo fè lavaj pou nou. Paske grès kapòt la depi l twòp nan kò w. Alò, e vwala. Donk medam, medam, medam fò n tande, nou menm ki pa pwostitye fò n tande sa wi. Li esplike l byen, li di ke jinekològ li di l, e nou menm jinekològ yo, yo gen dwa pa esplike nou, nou menm fò nou retire kesyon e grès lan. Grès kapòt la. Ou wè li di w ke e jinekològ li gen, ou wè medam sa yo gen dwa gen pi bon tretman pase yon lòt moun ki pa konnen. Paske ou wè li esplike w la, jineko li esplike l, e fòk li vin, alò yo fè yon sòt de lavaj pou nou, se sa? Wi, lavaj. Se chak 3 mwa? Chak 3 mwa, nou pike, nou fè tès sida, nou fè lavaj. Sa vle di ou menm la, ou se yon moun ki kòrèk la o nivo de, ou konnen ke omwen ou pa gen. Pandan m ap pale w la, an desanm nan, m te kite vi a. M pa gen anpil tan m vin ladann. M mèt di w m gen 4 mwa m vin ladann la. M te gentan fè 3 zan m poze, m te jwenn yon malere k ap ede m. Li pa t konprann mwen. M vin jwenn yon lòt moun, epi moun nan kòm wè betiz l ap betize m, m di a m ap tounen nan klèb. Mwen tounen nan klèb la, pandan m te vin pou desanm nan, epi m jwenn yon kapòt ki espire, epi m vin malad. M te gen yon gwo ekoulman sou mwen. Lè m al tcheke jinekològ mwen an, premye jinekològ m te gen an, m pa jwenn li. M jwenn yon jinekològ, li annik mete m kouche senpleman. Li pran 400 dola nan men m pou l gade nati m senpleman. Lè li gade nati m, li di m, ou sèvi yon bagay, yon kapòt? M di wi, m sèvi ak kapòt. Li di mwen grès kapòt sa nan bouboun ou parèt pwès. M di wi. M di li tèlman bay, lè m ap fè sèks, li brile bouboun mwen, lè m ap pipi, li brile bouboun mwen. M di, m fin pran desanm, ou konnen an desanm w ap fè kòb. M vin atake janvye. Epi l di m kounye a, konbe kòb, li di m l ap ban m pou m bay 400 dola ankò pou m achte tretman. M fè, m mèt di w, m fè, m prèske fè yon mwa m pa lan gason. pou m pran tretman, yo ban m yon grenn pou m met anndan nati m chak jou, yo ban m yon konprime, yo ban m nenpòt 4 konprime pou m bwè, epi yo ban m 2 piki anpisilin 500. Lè m fin pran, m tèlman wè l pa bon, m oblije m al pran ti bonm, pwa kango, bagay sa yo, pou kò m. Apre sa, enfeksyon an ale wi, men yon sèl pwoblèm mwen vin gen la, m pa konnen si se yon moun mwen vin sèvi avè l, epi mwen m vin gen tach sou po m. Menm lè sa, m fè tès sida, m fè tès sifilis, yo di m pa gen anyen, yo di m se yon ekoul, se yon maladi ki dan lè, yon gratèl li ye, yo di m pran pasyans. Se yon viris. Men m toujou pran tretman a po m, paske m toujou ap sèvi alkòl pou po m. Paske vi sa, fòseman gwo klèb yo, depi po w lèd, nèg la p ap ba w kòb, nèg la, depi nèg la parèt nan chanm ou li wè kò w gen tach, li prale. Ok, donk vwala, e n ap salye Roselor e Noëlsaint ki se kouzin Leni ki, alò dayè nou toujou di sa, anpil moun nan dyaspora sitou yo renmen show sa e n ap di Roselor e bon bagay k ap swiv show sa e nou gen anpil lòt zanmi nou tou ki la k ap swiv show sa. E raple m non ankò, se kòman w rele ankò? Ketya. Ketya. Ketya, di nou, èske sa pa depann de moun nan, ou fè priyè avè yo avan pou w antre nan chanm nan ou pa? Wi, lontan lè m te fèk vin nan vi a, moman e te 100 goud li te ye. Nan epòk lè m te fèk vin nan vi a. Alò, lè w ap pale la, lè w te gen 17 an. Moman te 100 goud, ou peye chanm nan 500 goud chak lendi. Kounye a la, yo vin moute moman, moman 50 dola. Ok. Ou fè moman 50 dola. Gen de lè tou, m konn di nèg la 100 dola, m konn di 200 dola. Selon, epi l di m li pa gen pwoblèm. Èske se sou vizaj moun nan ou takse l? M pa takse moun sou vizaj li. Si w ap gade sou vizaj moun pou takse moun nan, moun nan gen dwa byen fre, santi bon. Epi nèg sa konn rale yon pil kòb devan l, li ba w sa 50 dola. Ok, ok. Konsa tou gen dwa li vini tou, gen dwa pa menm kouche w menm, li dyaloge avè w, li pale avè w, epi l ba w 1000 goud. Ok, men ki pi gwo kòb yon moman ye? Ki pi gwo kòb aktyèlman la? Aktyèlman la, pi gwo kòb yon moman ye lavil, kèlkeswa kote l ye a. M pa konn pou medam lari, m te fè vi sa 2 fwa, m di m p ap fè vi lari ankò paske se yon vi, li pi mal ke sa nan klèb la. Paske lè w nan lari a, nèg la ka pran w, l ale, li tiye w lakay li. Li ka fè sakrifis avè w. Poutèt sa m pa fè l, e nan klèb la, pou le moman nan klèb, moman e 500 goud. 5, kòman? 500 goud, 100 dola. 500 goud. Èske nou limite l dan le tan? Èske, konbyen tan nou bay moun nan pou nou rete nan chanm nan avè l? Mwen menm, mwen pa kontwole de tan non. Gen de lè moun nan konn vini, li fè anpil tan, m di, w ap met sou kòb la cheri. M pa kòmsi vyolan, paske si m vyolan, m ap viktim. Mwen di cheri, w ap mete sou kòb la bagay. Li ban m li byen, li gen dwa di m pa gen kòb, m gen dwa pran pasyans, m kite li voye. Si m wè l fè anpil tan, m di cheri, m p ap kapab non. Swa w leve, w ale. Ki maksimòm tan ou, alò ou pa minite li, ki maksimòm tan yon nèg ka fè kon, tankou malbourik yo, nèg etchò yo? Gen nèg la ki mechan, gen nèg la lè l pase sòs pwa, li konn pran tout tan w. Gen nèg la tou, li konnen. Kòmsi nèg la li menm, li. Wi, li pase vye bagay, gen li bwè, yo bwè bagay pou yo dire. Men gen nèg ki ta byen renmen konn bagay sa yo. Kisa yo ye? Bagay tankou bagay. Ou menm ki fè eksperyans. Mwen menm, mwen pa konnen l, paske nèg la gen dwa vini, depi moun nan pase sòs pwa sou ou, li swe. Dominique ap tann ou lage pou li la. Depi moun nan pase sòs pwa, ou wè l swe. Li swe sou, l swe. Bay teknik yo, bay teknik. Li swe sou, depi w wè nèg la ap swe, l ap swe sou, l ap swe sou vant ou. Pran nòt, pran nòt. Konnen se sòs pwa l sot pase. Lè konsa ou menm ou gentan wè se sòs pwa l sot pase. Ou gen dwa vle, ou vle. Si l gen kòb ou mete may ou deyò. Tanzantan ou di l, l ap met sou kò l, l ap met sou kòb la, ou ka menm vire. Ou fè l pa minit. Tanzantan ou gen 5, ou al pou 5, ou al pou 10. M ka menm arive selon ou menm, si w gen 2000 dola, m ka pran 1000 dola ladan. Tanzantan ou di l ou al pou 5. Wi, m pa kòmsi m pa ale nève twòp. M di cheri poukisa w fè sa, ou pase sòs pwa a, bi w ap fè nou wi. Ou konnen nou, ou konnen si w pran tout tan nou la. Si w ban m 500 goud, 500 goud la p ap ka fè anyen pou nou. Paske n ap fò n achte rad. Nou konn dwe menm plizyè machin pou n peye. Ban m di w bagay. Ou di m ke sòs pwa li fè l swe, kòman w fè konnen sòs pwa ki fè l swe? Wi, depi nèg la pase sòs pwa, menm lè l gen vantilatè sou li, l ap swe. Depi l pase sòs pwa? Wi. Ok, e lè se yon lòt bagay li pran? Lè l bwè alkòl la, si se bwè l bwè, l chita l achte yon wonm, li gen dwa achte yon something, li gen dwa chita li bwè yon kès byè. L ap konsa tou gen nèg la li mèt te bwè l bwè, li bwè plizyè wonm, li p ap sou. Li pa sou, li pa dire sou ou. Paske gen nèg la ki sanl se alkòl la, li abitye alkòl la. Konsa gen nèg la tou, depi l kòmsi li bwè tou, li mèt te bwè 2 byè, l ka fè anpil tan sou ou. Sa vle di sa konn sòti nan kò moun nan, gen nèg ki gen andirans. Li di chè e pa fòt mwen non, se kò m ki konsa. E konsa, konsa m konn ti jan eksite, m di poukisa w pa di m sa? An men w ap met tan kòb, tan kòb, m pa gen nan men cheri, ou prale, ou prale. M di cheri e pa fòt mwen, m pa ka fè w mal. Men w ap wè jan w prale konsa. Mezanmi share live la, pataje li paske RSF, ou konnen RSF ap fè w viv reyalite yo. Donk nou avèk Ketya jodi an, Brase Lari a, nou konnen l deja. Ketya ki avèk nou, se yon moun ke nou rele nan langaj pa nou, langaj komin nan, ke nou rele bouzen yo, yo rele yo pwostitye, moun k ap fè strip yo, eksetera. Donk RSF li vle retire bagay yo, sa k tabou pou ou a, e ke nou menm nou mete l sou tab la pou konprann reyalite yo. Donk jodi an, nou genyen Ketya avèk nou, yon dam ki kòmanse nan kesyon pwostitisyon a laj de 17 an. E li esplike ke li t ap viv, li sot kite Okay a 12 an. Donk li rantre, li vin jwenn yon kouzin li, yo pa ba l tan pou li etidye, eksetera. Donk sa vin pèmèt ke li oblije se chemen sa l pran. Men jounen jodi an, jiskaprezan, a dat prezantman, au moment où je vous parle, li toujou nan sitiyasyon. Ketya, nou pral gade pou nou wè, èske sa rive w ke. Ou rantre anndan chanm avèk nèg la, epi li ba w, li di w konsa, ou di l konsa e 1000 goud oubyen 500 goud, li dakò, epi lè l fin kouche ou, epi aprè lè li soti li di w, li swa l ap chache kòb li pa jwenn, oubyen se sou blòf li te ye. Sa rive w deja? Wi, sa konn rive m. Lè sa yo, kisa w fè ou menm? Ou al kote mèt klèb la ou kwa? Lè konsa, lè m al kote mèt klèb la, m pa nan estipid, paske si w al nan fè estipid a moun nan bri, ou ka rive ou pèdi vizaj ou, nèg moun nan ka blese w. Ou konprann? Lè konsa w ale kot mèt klèb la, mèt klèb la gen dwa di l ale, mèt klèb la gen dwa fòse si li fouye pòch li, li di l pa gen kòb, mèt klèb la menm, li ba w kòb la, konsa tou gen mèt klèb li pa ba w kòb la. Gen mèt klèb sa fè depi w pa mèt klèb la di w anvan w kouche a moun nan sipoze touche. Oh, avan w antre nan chanm nan avè l? Non, ou antre nan chanm nan, epi ou touche. Ou touche. Ou di peye m avan. Oh, ok, fò l peye w avan. Men genyen de nèg tou ki repwoche nou tou, ki di nou konn fouye pòch nèg yo. Mwen menm cheri, bon. Kòmsi nou gen jilèt nou koupe pòch nèg yo. Mwen menm, èske w konn sa? Cheri, bagay sa yo, m pa konnen paske. Non, èske w konnen sa egziste? Wi, li egziste, sa egziste kot gwo manman. Oh. Paske m pa konn ale la. Oh, ok. Li egziste kay gwo manman, lè fin tou egziste nan boubou lari, nan boubou makrèl. Sa k boubou lari, boubou makrèl la? Lari, e boubou k ap kanpe sou twotwa leswa. Esplike pou moun yo konprann sa k rele. Se boubou k ap kanpe sou lari leswa, leswa li Dominique, ou abitye, ou konn bagay sa yo, sa k rele boubou lari a? Wi, zòn Petyonvil yo la genyen, zòn Dèlma nan mache Dèlma, sa k ap kouche sou katon yo. Sa rele boubou? Wi, te toujou bouzen an, mwen menm. Oh, ah, oh, ah, se, oh, li derive de sa. Wè, bon, wè, m pa t konprann sa, non. Ou te konprann sa, Maxime? Bon, boubou. Wi. Boubou lari. Ok, sa vle di ke boubou lari. Donk, kounye a, yo di ke nou konn koupe pòch nèg yo, kòmsi pandan nèg la avè nou, oubyen, kòman nou fè la? Zòtèy nou, oubyen kòman nou fè la? Esplike m. Mwen menm, m ap di w bagay sa, m pa fè l. Paske se nan klèb m ale. Paske klèb la, depi w ap pede fè bagay sa, yo p ap ba w chanm. Paske si tout klèb vin konnen w ap fè sa, len ap di lòt, epi yo p ap jwenn chanm. E poutèt sa, m pa fè vi, m pa fè bagay sa menm nan klèb. Dayè, m kouche a moun nan, moun nan peye m, li gen dwa pa peye m, l ale, m gentan konnen l ale, e mal ou fè wi. Depi w kouche moun nan, ou pa peye l, w ap peye sa pi devan. Ou ka pèdi bous ou, ou vòlè ka pran plis ke sa nan men w. Trè byen. Donk, n ap tounen sou kesyon nèg k ap itilize sòs pwa yo, ou di sòs pwa, e grenn pwa, e ki konn bwè bagay. Ou menm, e kiyès ou pi renmen? Ou pa vle, ou ta renmen nèg la vini pou l fè 30 segonn? Se sa k t ap pi bon pou ou? Paske se biznis w ap fè. Wi. Si nèg la te vini kote l voye peni l la, l voye l t ap bon mwen. Oh, li t ap bon pou ou. Paske kò m pa t ap kraze plis. Ok, kò. Lè moun nan dire sou ou, kò w kraze anpil. Oh, lè l dire alò? Wi. Donk ou menm ou ta plis renmen nèg la, li, li vini leve sou ou, konsa tou, konsa tou, depi nèg la gen kòb, m konnen nèg la konn bay kòb, tout l fè plis tan, m ap jwenn plis kòb. Ah, dakò, dakò. Èske sa rive ke gen de nèg ki vini e ki pa mande w pou, kòmsi pou fè penetrasyon, li jis jwe, vle e fè yon tan avè w anndan, èske sa konn rive? Kon nèg ki pa bezwen kouche w, èske sa konn rive? Wi, sa konn rive. Wi, nèg la gen dwa santi yon fatig, li gen dwa sot pran machin, konsa li gen dwa sot nan travay, si distans lan lwen, li pa santi kò l. Li di w konbyen tan l ka fè nan chanm ou pou konbyen kòb. Ou gen dwa di l 1000 goud, ou gen dwa di l 300 dola. Konsa tou, ou gen dwa takse moun nan, ou di l 400, 500. Men lè sa li pa kouche w? Non, li pa kouche w, li dòmi. Dayè, klèb la yo ba w douch ou, twalèt ou anndan chanm ou, li benyen, li leve l ale l peye w. Men ou estime gason sa a se yon bon gason oubyen se yon move gason? Li se yon bon gason. Menm lè l te kouche m tou, paske li jere m. Ah, dakò, dakò, dakò. Gen sitwayen, gen, kòm ta eskize m, gen vakabon nan bagay sa tou. Men pandan nou nan pati sa a, ou menm, ki limit ou ke ou ka kouche pa jou ou menm? Ki limit ou? Konbyen nèg ou ka kouche pou yon jounen, pandan yon jounen? Nan moman la, menm lè m te fin fè 3 moman, depi m fè 3 moman, m fè yon premye moman pou 100 dola, m fè yon dezyèm moman pou 100 dola, m gen dwa rete m pa fè yon goud ankò, m kontante. La w ap pale de 500 goud, se sa? Wi, m gen dwa kontante. Poukisa m kontante? Gen lòt ki gen dwa pa fè l menm. M gentan konnen si m gen 200 dola, m ap manje 50 dola, m ap sere 50 dola, konsa m ka leve m sanble l. Non, m bezwen pou moun yo konprann. Konbyen mouvman ke w ka fè pa jou? Konbyen w ka fè pa jou? M p ap ba w manti, cheri. Non, m pa pale de kòmsi, kòman, konbyen nèg k ap ti non, ou menm, konbyen kò a ka sipòte pa jou ou menm? M p ap ba w manti. Gon w bagay ou ka pran. Depi w sispèk kòmsi le mwa desanm nou konn fè plis moman. Nou konn kòmanse lajounen kou lannuit. Kòman? Paske gon bagay yo bwè, nou bwè, yon bagay chinwa. Depi nou bwè l, li fè nou gen sansasyon, nou pran, nou bwè konprime pou nati nou pa fè nou mal. Kòman l rele? Kòman bagay sa rele? Ou fè tout bagay lòt moun. Pa tèlman ankadre non an non, se yon bagay chinwa li ye, li nan yon ti, li gen yon ti boutèy epi ou gen yon ti chalimo, wi li menm, Jensen. Ah wi, bon, wè, Maxime konnen yo byen. Maxime ak Epi ou li pa sèl pou pwostitiye li ye tou non, li bon pou moun ki fè fatig. Men Maxime ap bay non yo. Moun ki gen fatig tou, se kòmsi ou la, ou gen dwa ap travay maten, midi, swa nan la, nan tele a, ou gen dwa pran l. Li ede w bat nay la, li kenbe kò a, li bon pou kò a. Bon, ou poko reponn mwen kesyon m nan non. Ki kesyon? Kesyon m poze w, ou menm ki kantite jounen an, konbyen nèg ke w ka sipòte pandan jounen an? Konbyen rawonn, konbyen ou ka fè pandan jounen an? Ou poze m yon kesyon. Ki difisil? Ki vrèman difisil. Ou konn poukisa? Paske m di w sa, gen de lè n konn leve nou pa fè yon goud. Gen dwa gen de lè moun nan konn vin, nèg la vini, li bwè l ale. Nou gen dwa jwenn nou fon jounen, nèg la ofri nou bwè, nèg la gen dwa di l p ap fè moman, li ban nou 100 dola, li ban nou yon 100 dola, konsa l konn di m yon 30 dola, m yon 40 dola. M konn leve m fon jounen, m pa fon goud, m pa kouche a moun. Konsa tou m konn leve yon jounen, m p ap ba w manti, lè gen kòb. Èske si w jwenn 15 nèg ou kapab pou jounen an? Wi, paske depi m kòmanse m santi m fatige, m bwè jensen. Ou bwè jensen. Donk ou mèt jwenn 15 20, w ap pouse ale? Wi. W ap pouse ale. Trè byen, paske depi kòb la fèt. Paske tou gen yon bagay yo ban nou tou pou nou pase nan nati nou, yon lwil. Li pou pa fè boubout nou fè nou mal, epi nou pase li. Kòman lwil sa rele? M kwè e pa lubrifiant konsa. Ah wi, wi, bon sa bon. Foskrèf ki ban nou li, Foskrèf ki ban nou kapòt, wi. Foskrèf ki ba ou li. Epi nou pase l nan nati a. Epi pou boubout nan pa fè nou mal. Konsa tou nou konn bwè konprime doulè. Ok, ok. Men ou pa janm wè direktè yo, nèg ki direktè machin ofisyèl yo, machin sèvis de leta yo? Waw, cheri ban m di w ti pawòl. Depi se gwo klèb ou ye, w ap jwenn tout sòt de moun. W ap jwenn sitwayen, w ap jwenn blan. Paske fò gen touris ki konn vin nan vi a tou. Gen touris la, li gen dwa vini. Machin ofisyèl yo, direktè yo? Wi, w ap jwenn yo. Yo toujou tcheke nou? Wi. Ok, ok, ok. Men nèg sa yo, lè yo vini, yo ban nou gwo kòb. Paske wi, yo ban nou kòb. Yo gen kòb petwo a nan men yo, yo ban nou gwo kòb. Sa m pa ka di w, cheri. Egzante m de sa. Wi, m dakò. Wi, men m di w, lè sa, nou, lè nou jwenn gwo sa yo, nou tou pwofite. Lè nou jwenn gwo moun konsa, li pi bon pou nou, cheri. Nou kòmanse, nou tou pwofite pran, nou, men konbyen kòb nèg sa yo ban nou, nèg sa yo menm? M pa ba w manti, nèg la gen dwa selon de jan w sèvi avè l, li gen dwa apèn sot touche nan travay li, li gen dwa tou l gen yon kòb nan men l, li gen dwa di w mon 500, mon 1000 dola m fè w kado. Konsa tou w konn prèske jwenn yon mwa, ou fè yon mwa tou ou pa ka jwenn li. Paske mesye sa yo. Wi, ou gen dwa pa jwenn yo, yo vini yon lè konsa. Men èske nou konn veye yo, pa egzanp, lè nou veye yo, pa egzanp, nou di, a, mon nèg gwo gwo tèt bèf yo desann la. Kounye a nou veye l. Èske nou konn veye? Lè nou jwenn gwo moun sa yo, nou chita kote yo n ap bwè, nou mete nou vrèman bèl, vrèman santi bon. Nou chita kote l, nou akonpanye l, si n ap bwè wiski, nou bwè. Moun nan gen dwa ap bwè wiski, mwen m di m pa bwè wiski, m ap bwè Heineken, m ap bwè Benedicta, m gen dwa bwè yon 15 Benedicta kote l la, sa e pa anyen paske li gen kòb. Epi lè l prale, li gen dwa di a, ann ale nan chanm nan, li gen dwa fè n kado 500 dola, konsa tou li gen dwa fè n kado 1000 dola. Poukisa? Paske l wè sa e pa anyen. Li konn di nou nou vo plis ke sa. Nou konn menm jwenn yo, yo konn di nou ke si yo pa t gen madanm, yo t ap pran nou, yo ap viv avè nou. M gen Nèlin la. Nèlin se mouri l ap mouri la. Dalinda se mouri. Ok, sa vle di, ban m di w, m bezwen konnen, èske nèg sa yo, otorite yo, èske yo konn pran nou, mete yo nan machin yo al lakay nou avè yo? Otorite yo pa tèlman, si moun nan gen fwaye l, li Non, pa fwaye, lè madanm yo pa la. Non, li pa pral lakay nou. Nèg serye a la pral lakay li, l ap prale, l ap pran otèl avè nou. Kote yo mennen nou lè konsa? Mennen nou nan gwo otèl. Oh, yo mennen nou nan otèl? Wi. Lè sa nou monte machin ofisyèl yo, e machin nan friz? Wi. Nou sot avè yo? Wi. Nou pa, yo konn pa menm gade nou kòm pwostitiye. Ok, ok. Yo gade nou kòm madanm yo, menaj yo. Men yo pran telefòn nou kòmsi lè yo bezwen nou, yo rele nou? Wi. Èske sa konn rive w ke ou gen de kliyan, ou gen de kliyan ki rele ou nan telefòn, li di w li bezwen yon bagay la, e tcheke l tèl kote? Sa konn rive w? M pa fè vi sa lontan. E lontan lè m te fèk vin nan vi a, m pa t gen konprann m te konn fè l paske yo te konn fè m abi ladan l. Kòman w di? Yo konn fè fi a abi, yo konn ale yo sèvi a fi a, yo pa bay fi a yon goud. Non, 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 m ap pale w de moun ke w konnen. Pa egzanp, tankou jan nou sot pale la a, tankou w sot di m gen, tankou otorite yo konn pran nou pou menaj. Yo gen dwa di nou al tann yo nan tèl otèl. Yo rele nou, yo di nou al nan tèl chanm, tèl kote. Tèl otèl. Ok, yo ale, yo rele w nan telefòn? Wi. Ok, ok. Epi n ale nan otèl la, nou gen dwa rive nan kòb nou, nou chita, moun pa konn sa nou ye, nou bwè lè moun nan vini, li lwe otèl la, epi li mande sa n ap manje, nou manje, nou rantre nan chanm nou. Rantre nan chanm nou epi n ap tann bòs la? Wi. Ok, lè l sot travay. Men nou pa janm wè valiz sa, valiz nèg sa yo menm. Ah bon, ou menm ou di m pa nan bagay sa yo. M pa nan bagay sa yo, cheri. Ou p ap fè, ou p ap fè. M p ap fè bagay sa. Ou p ap fè, ou p ap fè bagay sa yo. Bon, m di w, m pa ka gen de de fwa alafwa. M pa ka gen de de fwa alafwa. M toujou di sa, si m te fini lekòl, se pa sa m t ap chwazi. On star m t ap ye, se on atis m t ap ye. Trè byen. Donk, se ki fè ke ou menm, èske ou estime ke ou defwa ou di ou regrèt ou te ladan bagay sa a ou kwa? Wi, m konn di m regrèt paske gen de kote ou prale, gen de sanzave, moun nan gen dwa chanje, gen dwa abiye byen bèl, li vin kouche w, epi lè w nan lari ou byen bèl, ou byen santi bon, vakabon ap rele w pou okipe l, epi l di w ale kò la, m ap vin kote w nan tèl klèb wi, moun nan lari pa bezwen konn sa. Epi lòt moun ap gade w, ou gen yon moun serye, moun nan gen dwa pa menm konn sa w ye, moun nan gen dwa renmen avè w, li fou renmen w. Epi w a moun nan, epi vakabon gen dwa pase l rele w, epi w pa reponn, li di ale kò la, m ap vin jwenn ou tèl kote. Wi, sa konn fèt, li blaze w. Donk, se konsa vi Ketcha ye, Ketcha ap esplike nou kòman sa ye. Donk, Ketcha, ou menm, ou estime ke nan laj ke ou rantre nan bagay la, a 17 an, ou rantre ladan l a 17 an. A 17 an, paske m kite l tou. A 17 an, 17 an m antre ladan l. M di w sa, m vin fè yon pitit. M fin akouche, m pote 9 mwa nan vant. Epi m akouche l, m pa menm ba l anpil tan tete non, m te ba l 2 mwa tete. Epi lè m wè lavi a vin anpe di, m vin poze, m poze, manman m di m fò m poze. M poze nan kay la, m tann 4 mwa, sou 4 mwa, m fè valiz mwen. M ale nan klèb ankò. Men paran m pa konnen. E konsa m toujou ap sere paran m. Si yon moun ale li wè m, li gen dwa di paran m, men m pa janm ta kontan pou paran m konnen. Kote timoun nan? Timoun nan nan men manman w? Wi, pitit mwen la. Pitit mwen lekòl kay Mè Sentàn Okay. Nan Sentàn Okay. Wi. Bravo, bravo. Donk li nan men manman w? Wi, nan men manman m cheri. Trè byen, trè byen, trè byen. Donk, se sitiyasyon sa, RSF, mezanmi, nou tande bagay yo, m ap salye Tripotay Lakay ki avèk nou, ki renmen cho sa anpil. E n ap di Tripotay Lakay mèsi. E enfòmasyon sa yo, se de enfòmasyon ki de bagay ki tabou, ou sot tande l eksplike, e anpil moun souzestime sa, li fè w konprann ke genyen yon, je dirais, yon antrepriz oubyen kòman bagay la rele, Fos Rèf, ki toujou pase pran, ki ba yo fòmasyon, ki esplike yo kòman yo dwe konpòte yo, e pa rapò a yon moun ki vin dèyè sèvis nan men yo. E yo genyen de jineko ke yo tcheke, ki fè lavman pou yo, eksetera, pa rapò a de grès prezèvatif la ke yo itilize. Li ap esplike w vi li, kòman sa ye, e li esplike w tou genyen de zotorite ki toujou pase, ki konn vini, men ki pa blo yo, en, ki pa blo yo, ki ba yo, li esplike l klè, nèg sa yo konnen yo gen bagay la nan men yo. Donk yo byen peye yo, ou konprann? Men tandike gen pèp la ap mouri grangou, ou konprann? Yon pi bann timoun pa ka al lekòl. Li esplike w byen, nèg yo, yo menm yo gen stil fason yo fè l. Li di w nèg yo konn gen chanm otèl yo. Dayè majorite otèl yo se leta k pran chanm yo. A e pa yon moun prèske rantre nan Ayiti. Tout chanm yo e leta k peye yo. Nèg la annik rele li di tèl chanm. Jodi a l ap pran tèl chanm epi li fè yo, li rele yo. Li rele otèl la epi li menm l al nan chanm nan, yo pote tout sa l genyen konsome aprè. Bon, mesye bravo pou pati sa a paske nou pa itilize medam yo san nou peye yo kanmenm. Men nou pa ta ba yo 2500 goud. Si se nan men yo kòb petwo a pase, pa gen pwoblèm, nou ta ba yo 1000 dola ameriken. Se sa pou n fè. Nou pa ta ba yo 2500 goud. Nou pa ta fè l konsa. Next time, ba yo plis. Vwala, donk Maxime, n ap pran yon ti poz tou piti. Antretan, pou n bay madam nan yon ti rafrechisman, epi n ap mande w pou w retire, pou w kapab, yon fason pou n kapab avanse. N ap retounen tousuit. Ou chwazi pou w esplike moun yo, e fò m di tou, ou gen anpil kouraj, lefètke ou vin sou plato RSF, e jis avan ke w te vini, mwen te esplike w men kòman show a pral fèt, ou te di m ke w ap fè l kanmenm. Ou konprann? Donk, m panse ke, e m ap di bravo a ou menm e ki aksepte vin nan show a. Bon, e nou pral pale, n ap toujou rete nan kesyon mesye yo. M ap tounen sou kesyon mesye yo k ap itilize, paske mwen jwenn anpil tèks sa a. Mesye yo bezwen konnen kesyon ou menm, lè w jwenn yon nèg ki dire anpil. Mwen konnen ke si w jwenn yon nèg ki dire anpil, èske ou pa mande nèg la pou l fè yon stop, pou l fè yon kanpe? Kisa ou konn fè? Paske ou kontinye avèk menm prezèvatif la oubyen kisa? Non, lè konsa mwen chanje prezèvatif la. Paske depi moun nan ap dire anpil, kapòt la ap pete nan nati w. Lè konsa m fè l ret, m fè l leve. Kòman w di? Kòman w pale pou moun yo konprann? Depi moun nan fonksyone avè w avèk kapòt la, li fè anpil tan, kapòt la ap pete anndan nati w. Trè byen, trè byen. Lè konsa, mwen fè moun nan leve, m chanje prezèvatif la pou li. Sa vle di, medam, fò nou tande, nou tande. Si, pa egzanp, ou genyen yon moun ke w ta fèk rankontre, menm si w pa nan pwostitye, byen si, men, e li eksplike w la, li menm, paske medam sa yo, yo menm, yo viv ba yon seri de sitiyasyon. E pa rapò a fòmasyon ke li genyen, li di w ke sa se fòmasyon ke yo ba ou, yo Nan fos rèv. Nan fos rèv, li eksplike w ke depi moun nan dire twòp, faudrait-il que ou chanje prezèvatif la. Prezèvatif la. Donk sa, poukisa yo mande w pou chanje l? Pou m chanje l, paske grès la gentan fini. Depi moun nan gentan fè anpil tan sou ou, grès la fini, li vin sèk, l ap pete. Ou oblije chanje l pou fonksyone a moun nan. Donk lè sa a, ou chanje l, ou mete yon lòt. Ou mete yon lòt. Pafè. Konsa tou, fòseman tou, li konn pete. Gen de lè l konn annik pete nan kò m, m leve bonè, m ale nan fos rèv, yo ban m, yo konn ban m, yo ban m bagay, m fè lavaj. Yo kouri ban m, pase di si moun nan gen yon maladi, si moun nan gen yon enfeksyon pou l pa pran m. Si m pa ale, depi m, si moun nan gen yon sida, m ap pran l. Paske moun nan gen moun nan lè l voye, li konn voye san. Wi. Donk lè sa a, ou menm ou gentan kouri nan demen di jou, ou ale m ale nan fos rèv. Yo fè lavaj pou mwen, yo ban m remèd pou m bwè. Yo konn pike m, yo konn di m sou 3 mwa l fin pike. Donk lè sa a, ou fè yon prevansyon, e ou pa janm konnen, ou fè yon prevansyon. Mentnan, nou pral gade pou nou wè tip de moun ke ou resevwa, èske defwa ou konn gade pou wè de moun ke ou ap resevwa yo, èske gen ladan yo ou konn sispèk ki se pastè legliz, e bagay nèg sa yo konn ap pran pòz e de bagay konsa, èske sa konn rive w ke ou konn wè ou se yon pastè ke ou gen afè a? Non, ou pa ka, moun nan pap janm di w. Moun nan pap di w, moun nan annik di w al fonksyone, w fonksyone, l fini. Moun nan pap janm di w kiyès li ye. Ok. Donk ou poko janm pastè, kwaze a yon pastè? Mwen menm m pa konnen. Bondye k konnen. Paske se Bondye k pwisan, se Bondye ki wè. Ou pa ka sere pou Bondye, men ou ka sere pou lèzòm. Donk, mwen menm, m panse nèg yo te konn pase anba a, nan zòn swa Kwadèboukè oubyen Petyonvil kote w fonksyone, oubyen Santrevil, eksetera. Yo aprann mwen ke pastè, e nan jou k ap vini yo, mwen m ap site non yo, pastè konn desann yo. M pa konnen mwen. M pa konnen. M ap lage l nan yon ti bat bouch, nan yon ti bat bouch, m ap kòmanse site, m kòmanse gen lis la. M mete veye yo, m mete veye yo. Yo pale anpil, epi y ap chèche fanm anba lavil la. Y al chache fanm sou Petyonvil, y ap chache fanm tout kote. Epi nèg yo ap di w konsa ke yo se pastè, y ap pran pòz preche yo. Donk se ki fè ke ou poko janm kwaze a mesye sa yo? Non. Ok. Konsa tou ou gen dwa fonksyone a moun nan, moun nan p ap janm avili tèt li ba ou. Li p ap dosye pastè. Non, m te gen dwa panse yo te konn gen dwa voye dèyè nou, e vin lakay yo. Non. Non. Sa pako rive w? Non. Fòseman moun nan konn fin fonksyone avè w. Epi li di w kèt, poukisa se vi sa w chwazi? Moun nan konn di, m ap poze w yon kesyon. Lè m di, m pa gen pwoblèm poze m. Li di, èske w p ap fache? M di non. Li di, poukisa se vi sa w chwazi fè? Lè konsa m di, bon, m pa fini lekòl, m pa al lekòl, m pa konn li byen. Men yon peyi menm lè ou ta fini lekòl, ou pa jwenn travay alevwa ou pa fini menm. E m oblije li m fè. Yo konn di, èske w pa konn jwenn nèg pou mete w nan kay? M di wi, al pran tan pèdi tan a nèg. Nèg la gen dwa mete w nan kay, li pa vle ba w komès, li pran w mete w nan kay la, l ba w manje, l ba w bwè, dòmi. Menm lekòl pitit ou konn pa ka peye. Ou konn anvi mete yon rad ou pa ka mete l. Epi moun nan kò l gen dwa ap make w dega. Epi ou gen dwa nan yon diskisyon ak moun sa l kanpe l ap di w se bouzonyen, pa mande Bondye si moun sa dekouvri ke w pa konn li byen. L ap di w fanm sòt. M pa fòseman di sa non, men m p ap ba w manti, m toujou m vin panse yon lòt jan. M di m gen m fè paspò, m ap fè tout bagay mwen, m gen pou m vwayaje. M priye Bondye pou sa paske fò mwen avni pitit mwen an. Avni m tou paske m vrèman jèn. Ok, ok, ok. Donk, vwala, donk se sitiyasyon sa e mentnan e mwen menm nan semèn k ap vin la, paske m gentan sou 3 pastè, m gentan sou 3, m gentan sou 3, m gen foto yo. Ou bay manti? Wi, m gen foto yo, m gen foto pastè yo k ap antre nan klèb. Kòman w fè konn jwenn bagay sa? Non men se djòb mwen, se bagay m ap chèche. Se m ap chèche, m gen foto nèg yo k ap antre, m gen pou m lage li, m ap lage l nan ti bat bouch, se pa nan brasè lari a non. Fè bagay byen pou Bondye kontan avè w, pa bay manti. Wi, jisteman. Donk ann gade pou n wè, ann gade pou n wè kesyon ou t ap pale m de bèlmè ou, sitiyasyon sa a, e kòman sa yon ti jan deranje w, li fè w mal. Fòseman, bèlmè m se pa kòmsi li bat mwen, li maltrete m non. Bèlmè m pa t gen ase mwayen. Bèlmè m te gen pitit, papa m pa t sousye de mwen. Yo toujou di w sa, lè w pran yon pitit ou pote l bay madan marye w, se pou w ba l valè anvan. Se pou w sansib pou lekòl li. Papa m pa t sansib pou lekòl mwen. Papa m pa t kwè de mete m lekòl. Si m di w m konn li, pandan m ap di w sa, se gras a bèlmè m. Si m di w m ka ekri yon non m, se gras a bèlmè m. Paske bèlmè m mete m lekòl a 9 an. Li tèlman te gen pwoblèm pa l, li chache yon ti lekòl aprè midi, te kay pastè Elides konsa, li te mete m. E bèlmè m ki te konn fè m kenbe kreyon pou m ap ekri A, pou m ap ekri E. Si jodi a m vin separe avèk bèlmè m, se lakoz de papa m ki fè m separe a bèlmè m. Men m toujou renmen ni papa m, ni bèlmè m. Paske gon pwovèb ki di w, Bondye di w pa lage chatiman sou manman w a papa w. Depi w pa respekte yo, w ap gen chatiman. M pa bezwen chatiman sa a, m pa ka gen chatiman pwostitiye. Epi pou m gen chatiman manman, papa. M toujou renmen yo, depi yo bezwen bagay, m toujou menm lè m pa gen gwo, m bay. Men fòseman, mesaj m ap pase, m ap pase de bèlmè yo. Lè w wè nou a yon nèg, nèg la fè yon pitit deyò, depi n te gentan aksepte pran l, se pou n aksepte ba l edikasyon an. Lekòl la se li ki tout moun nan. E lekòl la, paske lè w rive yon kote, èske m ka prezante tèt mwen pou m di je suis prostituée? Non. M pa ka prezante tèt mwen. Mwen pa konn li. Imajine w ka rive yon kote, yon moun ap pale de fransè avè w, li ka di w de mo fransè, ou kapte l, ou ka reponn li. Li ka di w yon twazyèm mo, ou di, kisa w di la? Sa fè m mal anpil. Akoz de sa tou, m konn rive m kote, m jwenn yon moun ap koze avè m, li konn ap ekri m. Li vin ranje telefòn nan, li dwe ap voye mesaj la ban mwen. Si m kòmanse di l, mwen konn arive mwen li mesaj la, m goumen a mesaj la, mwen li l. Men pou m ta fè l repons lan, mwen pa ka fè l. Paske m p ap ban manti, m rive nan twazyèm ane king. Twazyèm ane king m rive. Twazyèm ane kindergarten. Kindergarten. Gras a bèlmè m, wi. M ta swete w pa, a 12 an. M ta swete w pa kriye. A 12 an, non, sa fè m mal anpil. E papa m, wi. Papa m mechan. E papa m ki lakoz mwen separe a bèlmè m. Si m te nan men bèlmè m toujou, m t ap toujou kontinye lekòl. Papa m, lè bèlmè m ap pale l pou mwen, pou li pran swen m byen, gen bagay li fè m, mwen di bèlmè m sa, mwen di lòt frè m yo, paske m jwenn 9 frè anndan yon kay. Lè mwen di yo sa, yo di se manti bagay. Papa m di, voye l andeyò, yo voye m andeyò ba matant mwen Chantal. Matant mwen Chantal la menm pran m fè m fè travay. Yo mete m lekòl, yo pa ban m tan pou m etidye. M p ap ba w manti, m se yon fanm. Si w wè m di w m ap lave yon rad blan ba w, m ap lave l. Si m di w m ap tranpe yon pwason, m ap tranpe l byen. Pa gon manje mwen pa konn fè. Men kiyès ki aprann ou? Paske se vi m sa. E vi m sa. 14 an m ap bouyi, m ap lave chodyè, m ap fè manje. Ok, ok. Si w di m prepare yon pwason, m ap prepare l. Si w di m prepare yon lanbi, m ap prepare l. E sa fè m toujou di m ap vwayaje, paske m toujou di kèt, m ta fè manje yo, chalè dife a twò di pou mwen. M di m ap vwayaje, m si m al vwayaje, m bagay, m gen dwa rive lòt bò a, m jwenn yo, m fè yo, m ap fè yo. Men isi, al fè l tou, konsa yo konn rale kòb la nan men w. M p ap ba w manti, m konn fè yo gras avèk bèlmè m tou. Paske bèlmè m te moutre m lave, l moutre m bagay. An menm tan tou, li te chache ban m ti moso lekòl. Men, bizarman, bizarman, en, kòman w ap pale la, se etonan kòmsi ou fè, ou di m ou fè, se twazyèm ane, se sa? Wi, se sa. Twazyèm ane, se twazyèm ane fondamantal. Donk, ou fè twazyèm ane fondamantal, m ap tande w k ap pale kanmenm, e felisitasyon, ma chère. Gen moun mwen di ke mwen pa konn li, yo pa kwè m non. Gen nèg ki konn fin sèvi avè m, epi lè nèg la ap ekri mwen kòmanse ekri, lè l di m fin ekri, m di bon m pa konn li byen, w ap di m fin ekri w, m pa ka fin ekri w non. Ok, podyab, podyab. Konsa tou, m di sa, m jwenn òf. M jwenn yon òf la, mwen jwenn yon òf, se yon enjenyè, li konn fè kay, li fini lekòl. Pa site non, pa site non. Non, mwen p ap janm nonmen non. Si se te non minis, m t ap di w lage. Jamè. Li di m ke l ap peye lekòl pou mwen, li di m l ap peye yon pwofesè pou mwen. Trè byen. Pou ban m ti bagay kanmenm nan crâne nan. Trè byen. M vrèman di l mèsi. Ok. M ap chache pran l paske li di m se chak vandredi. Sa vle di se ou fèk gen yon boyfriend la ki yon enjenyè, ou gen yon mennaj? Wi, li pwomèt mwen sa. Ok, pafè. Donk, misye tonbe damou? Wi, m renmen l tou. Ok, good. Ok. Men èske li aksepte ke w al nan klèb la kanmenm, an depi de sa? Oubyen li. Nou apèn renmen, men li toujou di m depi m kòmanse bagay, renmen an kòmanse lwen, selon de jan l wè m fonksyone, li ap retire m nan klèb la. Ok, donk pwosesis la li an kou, sa vle di nou kòmanse ap pale, nou fèk renmen, donk misye li gen lentansyon pou l retire w nan, nan, nan. Wi, li gen entansyon, men pwoblèm mwen gen avè yo, mwen pa sèl gwo moun sa m jwenn, m jwenn plizyè gwo moun. Imajine papa pitit mwen, papa pitit mwen gen. Donn mwen yon segonn, donn mwen yon segonn, ban m yon segonn. M ap gade la, mezanmi ban m di nou yon bagay. Mwen menm, m ap gade demwazèl la la, e dam nan li, m kapab di li 1 mèt, 1 mèt 70, 1 mèt 70 anviwon, 1 mèt 70 anviwon. E se yon demwazèl ki brune, li brune. Donk, li cheve, sa se cheve w, pa vre? Non? Cheve m? Non. Ok. On peut écrire men m gen cheve natirèl mwen. Vwala. Donk, m wè se yon bèl demwazèl, yon bèl demwazèl. Donk, se yon timoun vrèman, yon timoun vrèman ke m kapab di, si se pa t sa yo, nou ta kapab di, li te ka jwenn nenpòt moun, e poukwa pa, li eksplike l la, li eksplike l la. Ou konprann? Donk, ann kontinye toujou pou n gade. Ban m poze yon kesyon. Ou di m ke ou genyen enjenyè a ke w fèk kwaze avè l. Èske w pwomèt li sa, ke w ap kite sa, oubyen w ap pran yon chans avè l? Waw! M p ap ba w manti, m fè 10 plasaj, youn pa fè m anyen. Gen m fè ennan, gen m fè dezan. E chak lè m al fè yon plasaj, si m gen 5000 dola sou kanè m, li 10 000 yo nèt, a zewo. Plasaj la pa tèlman fè m byen. Li remanje kòb la nan men w? Kòb mwen boule, sa vle di ke si moun nan pa gen kòb pou l ban m pou yon bagay, m oblije al sou kanè m pran kòb la kounye a pitit la. Li gen dwa di m li pa gen kòb pou pitit la, mwen menm m voye kòb pou pitit la. E men pitit la ki vin rann mwen plis tou m pa ka ret a moun, paske moun yo jounen yo pa renmen pitit la vre. Yo plis wè de kò w, yo renmen, kòm ta di gon jan manman m, granmoun lontan konn di, m konn di granmoun lontan gon mòd li di yo renmen kòman? Yo renmen vyann nan men yo pa renmen trip la. Ok, ok. Se sa. Vwala, donk, men mwen menm sa kesyon m nan, ou pase akote. Èske ou anvi kite sa? Waw, m ap kite l wi. M ap kite l. Depi m jwenn èd m ap kite l. Wi men ki jan de èd ke w ta renmen la? M pa konnen. M jwenn èd, m ka ede m. Paske bagay la se yon viris li ye, sa vle di si ou gen dwa di ou jwenn èd la epi ou pa anvi kite l pa rapò a zanmi w yo, de bagay ki deja, ki toujou ap rele w nan telefòn, ou anviwònman, tou sa, e tout bagay sa yo. Ou wè sa m di w la? Li gen dwa pa fasil, enfliyans, ou gen dwa pa ka kite l, hein? Men menm jan yon moun ki konn fimen sigarèt, èske w panse l ap fasil pou kite l? Wi, m ap kite l wi. Fòseman, se mwayen an, mwayen de ekonomi an ki fè m pa ka kite l. Paske fò w peye kay pou dòmi, ou gen pitit la fò w ba li, e ou menm fò w fè kò bèl, fò w manje, fò w bwè. Tout sa yo ladan l. Ok, donk, men ou, si w jwenn pou al an Repiblik Dominikèn? Sendomeng? Ah, m ale deja. Ou al Sendomeng? Paspò m pèdi. M ale deja, m ale, m wè men m pa renmen Sendomeng. Ou pa gen paspò? Paspò m pèdi l man aktyèlman la. Depi kilè paspò a pèdi? Ah, sa pral koze yon lòt 3 zan. Paspò a fini kounye a? M fini nèt. Se refè m pral renouvle li. Ok. Vwala. Donk, sa vle di ou menm ou gen volonte pou ta kite l, se sitiyasyon ekonomik yo ki pèmèt ke ou ladan sa toujou. Li vrèman di. Donk si w ta vle, si w ta vle, si w ta jwenn yon lòt bagay, ou t ap kite l. Wi, m ap kite l. Ou t ap kite li pou w retire kò w nan sa. Ok, donk mezanmi nou tande, nou tande kòman sitiyasyon an ye. Mwen menm emisyon an la nou nan 5 è 19, n ap fini egzakteman nan 10 minit. Nan 10 minit, ou genyen, ou gon mesaj ke w vle lanse pa rapò a lòt zanmi w yo e ki abitye viktim de yon seri de mesye e ki prekosyon yo ka pran oubyen èske w konnen kòman, ki tip de moun ki p ap blofe w eksetera anndan klèb yo? Non, ou pa ka konnen, moun nan gen dwa vini nòmal sitwayen tou, li gen machin, li gen kòb li blow. Fòseman, mwen menm mesaj mwen bay medam klèb yo, Medam klèb yo, m te ka ba yo, m di yo, pa sòti a nèg la. Nèg la gen dwa sòti avè w, li rale zam sou ou, sèvi w san pwotèj. Sa rive w deja? Sa rive w deja? Sa pa rive m non. Ok. Sa rive yon zanmi mwen. Rale zam? Wi, nèg la rale zam sou li, li sèvi avè l san pwotèj. Li kouche li, epi li pa menm ba l kòb, li fè l ale. Ou gen dwa wè kèk direktè, wi, kèk direktè, oubyen kèk minis, wi. Ki konnen. Wi, ou gen dwa wè sa, wi. Konsa tou, nèg la gen dwa pran w, li di w ann al dòmi avè l, sitou le mwa desanm menm, yo fè sakrifis avè nou anpil. Kòman? Yo fè sakrifis avè nou. Sa w antann pa sakrifis? Sakrifis? Sakrifis la, se moun ki pran kontra pou l bay moun pou lajan. Sa te rive nan yon zòn m te ale, Pòdepè. Epi lè mwen rive, mwen gen yon moun ki adrese m pou m al dòmi avè l, epi gen yon moun ki di m pa ale. Epi m vin wè kòmsi m di kèt piga moun nan se anbisyon l pote paske mesye a gen kòb. Epi m leve m ale. Epi lè m rive, mesye a se yon moun ki gen nèg yon dyab li ye. Mesye a rale yon liv, li di m tout sa li di pou m di l tou. M di l m pa vin lekòl la. Epi l di m, kòman w pa vin lekòl? M di non m pa vin lekòl. M di m konnen m vini pou m sèvi avè w pou w ban m kòb mwen pou m ale. Epi li di talè w pral konnen. Epi lè m gade m wè l vin ak 7 balèn, li limen l di m l ap vini, m wè l vire dèyè do kay la. M pran tout balèn yo, m chanje yo fas. Ou chanje yo fas? Wi. Kòman w te fè konnen pou chanje yo fas? Cheri, ban m di w, ou wè fi ki vin nan klèb, depi w vin nan klèb, ou pa ka di yon jou w pa pral kay bòkò. W ap gen yon espri ki ankadre w kanmenm. Sa vle di ou konn al kay bòkò pou bagay yo mache? Cheri, yon lòt boubou ap fè w ale kay bòkò, boubou a k ap frape w, boubou a gen dwa wè w fè plis kòb, li ka fè w pa janm fè yon goud, li fè w chita. Ah, dakò, ok, ok. Bagay la rive jiske la? Wi, ou gen dwa bèl, ou bèl, ou bèl, ou fè w santi bon, ou pa janm ka fè yon goud. Boubou a konn fè san pete sou ou. Ok, ok. Ou pa janm ka pase yon moman. Li konn fè w gen dòmi nan zye w. Men reyalite a, Maxime. Se sa, wi, RSF ap fè la. Li konn fè w gen dòmi nan zye w. Konsa tou l konn ba w maladi, l ba w kout poud. Ok. Ou konn fin antre nan yon sòl avè yo. Si w antre nan sòl la 50 dola chak jou, lè w pral resi touche 10 000 dola, 20 000 dola, lè w gen yon bidjè avè l, yo fout yon kout poud. Yo ba w yon nanm avè l. Ok, ann tounen nan balèn nan, ou chavire balèn nan fas anba. Wi, m pa chavire l, mwen chanje balèn nan. M pran ble, m mete l nan wouj, m pran wouj, m mete l, m tann m distenge yo. Men lè misye vini, l antre anndan, epi m wè l yon rad tou de blan, an ki gen kwa ladan l. Epi l di m konsa, Sa w fè m la? Epi w vire kay la, m di jan w wè a wi. E menm kote a, lè m gade m wè misye a vle dedouble sou mwen, m pa ba w manti. Chans ki pou mwen tou pa t gen lide m ki te di m retire rad mwen paske m annik pon m leve, m pete kouri. Pete m pete kouri a tou. Epi byen ta pral lan, byen ta. Epi m chans ki pou mwen tou m jwenn yon machin polis. Epi machin polis la pran m, y al depoze m nan klèb la. Epi m pa janm wè mesye sa tou pandan m ap pale avè w la. Paske fanm, ni fanm Channmas yo, ni medam lari yo, sitou medam lari yo, yo fè sakrifis avè yo anpil. Nèg la gen anpil nèg k ap woule bèl machin, bèl bagay, se sou do medam sa yo. Chak desanm yo bay fanm. Kisa? Chak desanm yo bay fanm, yo bay fanm pou sa. Yo gen dwa pwopoze yo men a fi a tou, fanm ka fè sa fè tou menm marye yo konn pè marye yon nèg. Nèg la ka vini l fou pou ou pè. M konn jwenn maryaj, m pè pran l. Nèg la gen dwa plen kòb, li plen lajan, li di w, m renmen w, m ap marye avè w, yon bagay, epi sou de twa zan li bay ou. Msye gen 4 zanmi m ki viktim nan sa. Pa di m ou pè enjenyè non la. Pandan m ap di w sa, m poko konnen l non. Sè m Bondye k konnen. Enjenyè a? Wi. N ap salye Sherley, Sherley la wi. Moun nan gen dwa gen, moun nan gen dwa pwopòz li bagay li sesi sela. Sherley, bon bagay hein. Paske moun nan gen dwa pwopòz li se yon bon moun epi l pa bon moun. Gen moun nan pran kontra sou fi cheri. Li gen dwa pran w l al marye avè w sou dezan, twazan l bay ou. Chak ane chanje yon fi. Epi chak dezan, twazan chanje yon moun. Ok, ok. Li gen dwa marye avè w la ou ansent li bay ou a tout pitit la. Selon de dyab la l pran, de angajman l pran. Waw! Tèt chaje. Men banm mande w Ketcha, ou menm ou nan klèb. Donk èske ou konn danse toutouni tou? Bagay sa m te konn fè l lontan. M te konn fè l lontan. M fè siptiz. M danse nan fè. Lè sa m potko gen pitit. Ou fè l jiskaprezan? Non m pa fè l ankò. Paske m gen yon pitit lè fin twò akoz de telefòn ki vin twò popilè, akoz de telefòn mont yo. Kamera ou gen dwa, moun nan gen dwa mete l nan kepi l. Li gen dwa mete l yon kote epi li filme w, li lage w sou lèzòt. M pa ta vle ale sou sa. Donk se pou sa ou kanpe? Se pou sa mwen kanpe plis. Ou kanpe. Men se menm moman m ap fè yon moun, depi m wè moun nan kenbe telefòn nan nan men m, m di met telefòn ou an la. Men èske pa gen yon mwayen nan klèb sa yo pou lè moun ap rantre pou yo tcheke, pou yo mete, pou yo pa ka itilize kamera, de bagay konsa? Yo, men kòman klèb la ye, moun nan vin bwè, yo ba l yon kote pou l met valiz li, yo fouye l, yo gade si l pa gen zam, yo ba l yon kote pou l depoze zam li, pou l dechaje zam li, pou li kenbe grenn bal li, epi yo mete zam nan yon kote. Lè l fin bwè, li adrese yon fi, l ale l bay pyès li, li fonksyone a fi a, epi lè l desann li pran pyès li. E kounye a gen bagay sa, paske twòp fi viktim nan sijè sa. Ok, m konprann. Lòt bagay n ap abòde, nou pral fini la, nou rete anviwon 5 minit pou n fini. N ap raple ke ou sou 87.5, 92.3, Radyo San Fen. W ap jwenn nou sou aplikasyon nou, www.radiosanfen.net. E w ap jwenn nou sou tout aplikasyon yo, w ap jwenn nou sou Twitter, w ap jwenn nou sou Instagram, w ap jwenn nou sou Facebook, sou YouTube, ke prezantman nou sou tout platfòm yo nèt. E tou, w ap jwenn nou sou Tripotay Lakay, sou RKS nan Boston, w ap jwenn nou sou Radyo Modèl nan Spring Valley, w ap jwenn nou sou Radyo Curiosité ki nan Port-de-Paix, ki avèk nou, Radyo Idòl nan Fondènèg, Radyo Eksperyans FM nan Jeremi, e ki avèk nou prezantman. E nou pral abòde yon bagay, Ketcha. Wi. Ou menm ki nan klèb, èske medam yo, yo di medam yo, yo nan fanm a fanm, èske gen sa? E ou konnen sa nan klèb ke w pase yo? Blaze, depi w nan vi klèb la, w ap toujou jwenn moun adrese w sa. Ou gen dwa pa chwazi fè l. Ou gen dwa chwazi fè l. Èske ou menm ou ladan l? Ou poze m yon bèl kesyon. M fè bagay sa 2 fwa. Kòman? M fè l 2 fwa. M fè l 2 fwa, m fè show. M te fè yon show. Lè sa kòb ameriken pa t ko moute konsa non. M te fè yon show pou 2000 dola ameriken. Fi a gen 1000 dola, mwen gen 1000 dola. Mwen te fè yon lòt show ankò pou ti kòb ayisyen, m te fè l yon 4000 dola ayisyen. Apre sa, m pa pran feeling ladan l. Poukisa m pa pran feeling ladan l? M wè li pa bon. Lè m ap etidye labib vre, li pa bon menm konsa. Oh, ou etidye labib? Oh, waw! Mwen gen bib mwen cheri, mwen mache nan jèn. M toujou priye. Wi, fò m priye. M toujou mande Bondye pou m pa granmoun nan vi a. Non men kòman ou etidye? Ou sot di m la ou pa ka tèks medam yo, ou ta pa ka tèks boyfriend ou, epi ou di m ou etidye labib. Waw cheri, labib la, moun nan gen dwa ap etidye bib la, li di ouvè l nan tèl chapit. Ah dakò, hein. Li di ouvè l nan tèl chapit. Ouvè l. Epi moun nan gen dwa ap fè, l ap gen yon lòt moun ki vini, epi yo di moun sa ap etidye tèl som. Ou chache konprann som nan. Donk sa vle di ou menm ou di m ke medam yo konn tcheke w anndan klèb la. Se sa? Kòman? Se kesyon m nan sa wi. Gen fi tou ki fè lesbyèn nan pou plezi cheri. Gen fi nan klèb la li tankou moun e pa pwoblèm, li pa gen pwoblèm klèb la. Gen fi paran l genyen, gen fi paran l pa vle l fè vi a, genyen se kòmsi se sa l renmen fè. Li vin nan vi a l fè kòb la l gaspiye l la, li fè vi l, li fè vi l nan klèb la, l ap fè lesbyèn a lòt fi, li renmen fanm parèy li, li wè se yon bèl vi. Gen moun tou ki ladann ki pa renmen l. Gen moun tou wè k nan vi klèb la li estipid. Li renmen rale kouto sou lòt, li toujou sou djèl, moun konsa w ap wè kò l plen mak, plen sikatri. Paske moun sa se yon vye moun, li vyolan, li maledve an menm tan tou. Paske depi moun nan maledve, ou maledve anpil, ou p ap jwenn moun sèvi avè w, e pa tout moun k ap sèvi avè w. Donk ou menm, nan klèb ke w pase yo, ou konnen ke bagay sa egziste, kote ke medam yo a medam anndan. Cheri gen, e pa sèl nan klèb la non bby. Ou konn nan lari wi fanm ap koze avè w wi. Medam yo tcheke w nan lari a? Oh cheri, ou gen dwa nan lari la epi fanm nan kanpe machin li l koze avè w cheri. Ban m pa w manti. An Ayiti la wi? Oh cheri, pwostitiye a tout kote wi. Non, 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 non. W ap pale de an Ayiti la, medam yo kanpe machin yo, Ayiti gen anpil lesbyèn wi. Wi. Ah bon? Ayiti gen anpil lesbyèn. Donk sa rive w ke w ap mache nan lari a, yon fi kanpe machin. Wi, fanm koze avè w. Fanm nan koze avè w menm ba w nimewo telefòn, mande w nimewo telefòn. Ou gen dwa rete konsa menm sou telefòn sa w gen la. Moun al fouye Facebook e wè w wè mesaj li moute, gen dwa yon nèg ou fin sèvi. Nèg la gen dwa li ou jwenn nimewo telefòn ou, kareman l ap koze avè w wi. Non, non, e mwen menm ban m di w la, la mwen ti jan pèdi la. Ou di m ke ou konn ap mache nan lari a. Yon fanm koze avè w, li pa kin machin li koze avè w cheri. Li mande w nimewo telefòn ou? Tout bagay. Ou gen dwa ba li l, ou gen dwa si w vle ou wè fanm nan sou lesbyèn li kanpe w, si w vle w ba li l, si w pa vle w pa ba li l. Paske mwen m pa fodikasyon lesbyèn nan m pa tèlman renmen l. M pa believe li mwen menm. M konprann, m konprann. Vwala, mezanmi, nou tande bagay yo. Nou tande bagay yo. Se RSF, RSF, li oblije, li prezante w bagay yo jan yo ye. Emisyon sa se pou sa l fèt, li rele Brase Lari a. Donk an kèlke sòt, Ketcha, li esplike vi l, li sot esplike kòman sa ye. Donk m panse gen anpil bagay ke nou pa t konnen la. M rete kwè gen nan medam yo pa t konnen si ou gen boyfriend ou, e boyfriend nan dire anpil sou ou, e oubyen fòk ou chanje prezèvatif la a yon sèten moman. Donk m panse fò nou aprann de sa. E li sot esplike tou kesyon de prezèvatif la, li gen yon grès ladan l. Donk li gen yon tan ke ou dwe rive, fò ou wè medsen, fò ou wè jineko pou w kapab fè yo fè yon lavaj pou ou. Donk se de bagay jodi an ke m panse anpil nan nou pa t konnen. Ou konprann? Men nou pa t konnen tou si yo te konn tiye medam yo anndan klèb yo tou. Nou pa t konn sa yo. Li esplike kòman li menm li fè tonbe ladan l. M panse nou pa t, nou gen de bagay nou pa t konnen de yo. Donk emisyon sa m panse li te trè trè edikatif. Donk nan sans sa a, RSF ap toujou fè w viv sa yo. E se de cho konsa RSF la ye. Donk nou menm w ap wè ke nou pa gen menm pwogramasyon a yon seri de lòt radyo. E sa ka rive ou wè gen anpil zanmi RSF la k pa kontan emisyon an. Tankou Raphaël Ligonde. Nou gen Migabenn ki nou gen Mikabenn ki di nou se premye fwa li desi de RSF. Yon zanmi radyo a lan lontan ki demare avè nou, Mikabenn Alcé ki vrèman desi jodi a de radyo a. Men dezole Mikabenn, se sa ki lavi a. Ou pa ta ka dakò avè nou chak jou. Èske w konprann? Donk, Ketcha, n ap mande w pou w bay nimewo telefòn ou. pou pa janm konnen, paske se fòma emisyon an. Petèt gen dwa gen yon zanmi ki gen dwa vle ede w, ou pa janm konnen. Ou vle di yon. Nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn nan, moun nan ka kenbe li, li jwenn kote w ye, li jwenn nan ki depatman w rete, nan ki zòn ou rete, se pa m pa vle bay nimewo m nan. Ou p ap bay nimewo a. Ok, pafè, pa gen pwoblèm. Li pa. Epi tou gen moun nan gen dwa pran nimewo w la, l rele w, l ap joure w, l di mo sal. Ok, donk sa vle di ou pa dakò pou bay nimewo a. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si moun nan gon èd l ap bay li nan radyo a, mwen menm m. Non, dezole, RSF, emisyon sa men kòman l fèt, Ketcha, nou pa dakò. Depi moun nan fin pase nan show an, RSF pa gen rapò pou l resevwa oubyen pran enfòmasyon pou moun nan ki te pase nan emisyon an. Domaj, ou pa vle bay nimewo a, paske fòma emisyon an se konsa l fèt. Nou menm nou p ap dakò pou se nou ki resevwa yon bagay pou ou oubyen resevwa enfòmasyon pou ou. M pa konnen si w ta gen yon nimewo yon zanmi w ke w ta vle bay, men.